Mwen ta renmen pataje avèk ou yon verite ki krisyal. Pa gen anyen ki rive nan lavi w ki se yon aza. Jodi a nan Randevou avèk Patrick, nou pral ba ou 3 eleman ki pral ede w a mye konprann sans pawòl sa. Premye eleman m ap konsidere avè w, m ap di w, rien n'est fortuit, tout a une cause. Kèlkeswa echanj ke w fè, rankont ke w fè, oubyen yon bagay ki rive w kèlkonk nan lavi w, mwen vle di w, gon fil kondiktè, gon bagay ki dirije l. Li pa vini o aza. Li gen yon leson dèyè l ke ou pral aprann e ki pral ede w a mye konprann sans lavi a. E sètèn fwa, Bondye retire yon bagay nan lavi w, se pou l kapab dirije w vè yon bagay ki pi mye. Gen yon panse biblik, yon vèsè biblik ki di sa, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Dezyèm aspè a, se ke eprèv yo, yo la pou kapab fòme karaktè nou. Yo gen yon bi fòmatè. Jodi a, ou kapab ap viv yon sitiyasyon douloure, difisil, w ap lamante w poukisa se ou menm. Men se demen ou pral konprann pou ki rezon sa te rive w. Paske feblès prezan yo, yo se fondasyon pou fòs fiti nou. Remake byen, lè pa egzanp ou bezwen yon plant li rive jèmen, kisa w fè? Ou met grenn nan nan tè a, e pandan l nan fen fon tè a, kisa k pase? Nan fènwa, li transfòme, e se sa k pral pèmèt li fè ke li jème demen. Se konsa lavi ye. E twazyèm aspè a, aprann fè konfyans ak pwosesis la. Paske sa w ap viv jodi a, se pa yon pinisyon ke l ye, men se yon preparasyon. Fè konfyans ak pwosesis la. Jodi a w kapab ap soufri se vre, men gen yon bagay pou w konnen, soufrans pa la pou toutan. E soufrans yo, yo gen yon aspè fòmatè ladan yo. Sa ap pèmèt ke demen ou kapab mye miri, mye ame, ou kapab gen plis eksperyans pou afwonte lavi a. La pwochèn fwa w ap pase pa yon sitiyasyon difisil, pa lamante w. Al chèche konprann sans li, obsève l e konnen se pa yon aza si l ap rive nan lavi w. Li gen yon kote li pral avè w. Fè konfyans ak pwosesis la. Aprann leson an. Paske pa gen anyen k rive nan lavi w ki se yon aza. Jan m toujou renmen di l la, bonè w li depann de ou, si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Pa bliye non, abòne ak chanèl la pou w pèmèt ke kominote a kapab rive grandi. A la pwochèn.